Kèt, sa m pral fè la mesye? Demen maten m pa kouman jan ye. Nan peyi Jojo sa mesye, solèy la vin pi di, grangou vin pi ogmante. Kèt, sa m pral fè? An m wè sa m pral fè. An ok. M pral kot Lepen anba, si m pa jwenn li, m pral kot mennaj m ap mande l pou telefòn nan m ap boule l. Kisa m ap fè? A la la depi maten, m vin nan raje a, m vin chanje pye bèt yo, lapli pa tonbe, yo pa ka jwenn anyen pou yo manje, gade. Bon sa pou n fè a peyi sa? Nou pa konn sa n dwe fè, gade m nan raje, vye bèt ap mòde moun. Bon Bondye o, sa pou n fè a peyi sa? Depi maten m vin la, m vin chanje bèt yo pa jwenn anyen pou yo manje, gade eta vye mouton. Ah, bon sa pou n fè? Pa gen travay, nou pa konn sa pou n fè. E n pa ka fè jaden. Tout kote pou n ta fè jaden yo, yo pran yo, yo fè gwo kay. Bon kisa pou n fè? Se sa k fè peyi a gade plis vòlè wi. Leta pa janm di anyen pou nou. Waw, apa depi yè m pa wè Marguens. Sa yon pwoblèm li ye wi. Pi mal li pa menm gen telefòn nan menl si m bezwen l pou m rele. Waw. M al fè yon ti kanpe la te ka pase non. Se sak gen menm mesye. La depi maten m pa wè 2 nèg yo nan baz mesye sak pase menm. A gen men mwen papa men mwen frè a gen menm a gen menm mesye. Apa m pa wè Marguens. Li pa ko vin la. Nan mouda zo bat li ret anba a. Ah ou konnen misye li menm on nèg depi l grangou li pap janm vin la bonè. Misye pa an pa grangou. A pa la nap di a mesye, e zo bat la mesye. Misye gon bèl fanm nan menl wi mesye. Oh m pa baw manti papa men si misye pa patnèm li ye papa m tap rive sou fanm nan wi men. Mesye, misye an palan de sa, misye on bèl boulè li ye tou, lap boule fanm nan wi. E pa manti non mesye. Men mesye, nap tann misye, paske m konn depi l fin boule lap vin la kanmenm. Fò misye vin esplike nou kanmenm, an men nap tann li. Oh papi a. Oh, sa, a nou poze gason mwen. Ah, sa ka fèt menm. Ah, mwen konnen n poze. Ah, papi a, depi maten m pa ko pran anyen la. E ou m te pase tcheke la si w te ka fè yon bagay mwen wi. Ah, gason m pa baw manti, papa w te ka fè yon bagay pou li, men m pa gen anyen sou mwen la non. Anyen ditou. Menm si yon klou m pa gen sou mwen. Bon kafe m pako pran depi maten non. Mwen menm toujou anndan m poko pran, ou wè m vin nan raje a la m vin nan vye bèt yo pa menm gen manje pou yo ta manje. Papi w pa ka fè anyen pou. Ou pa ka fè anyen ditou mwen papi a. Anyen menm pitit gason. Ditou, ditou, ditou. Anyen ditou. Pa yon klou papi w pa gen sou li. M ap reziye m. Anben reziye w. M pral boule kanmenm. Anben. Atansyon wi, lari a pa bon. M konn sa. Respè zanmi. Anben n a rewè ankò. Ok. Dakò. Yes. E pa fòt yo non. Yo oblije mande. M ta ka ba li vre wi. Men pafwa pi fò ladan yo te mèt wè y ap mande. Se yon seri jenn gason e vòlè yo ye. Se sa k fè m pa ba li. M ap kite vye bèt yo la m ale. Pita m a vin gade yo. M pa jwenn anyen mesye, m al boule lepe a, m pa jwenn anyen mesye. M mande lepe a di m li pa gen anyen. Shit, mesye, m ap boule mennaj mwen kanmenm wi. Manzè fè m konfyans, m ap boule konfyans lan kanmenm. M pa ka grangou kanmenm, fò m boule l. Sa m ap fè? Johan! Lètil papi! Kote w? Men mwen wi papi! Rete, ou pa fè anyen depi maten? M te fè yon ti mayi moulen blanch wi papi. Sa w di m la? Wi papi. Men chita la, m pral fè yon ti pale ak ou. Wi papi. Johan pitit anm, jodi a m gon konsèy pou m ba ou. Talè a lè w wè m kite w la m desann anba m al chanje bèt yo, m rive anba, m jwenn yon jenn ti gason, jenn ti blòdè fre. Li di m konsa depi maten li pa pran anyen, èske m pa gen anyen sou mwen pou m ba l? Oh. E pa w sezi? Wi papi fò m sezi. Men ban m di w, pran tèt a w. Deyò a gen yon pakèt fo blòdè, atansyon ou pa pran ladan yo. Wi papi. Sonje m pale avè w? Wi papi. M ap tande w papi. An men, di m, bon, sa pou m ta fè. E, wè, gon seri medam m pa vle w zanmi avè yo, paske moun sa yo pa bay bon konsèy. Wi papi. Salut. Salut, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Anfòm wi. Apa depi yè m pa wè w, sa k pase? A ou konnen cheri, kèk ti bagay ki fè m pa t rive kote w. Sa w gen la menm? A ou konnen, an m t anlè a m t ap regle kèk bagay. Ah, ok. Kijan w fè bèl kon a manmi? Ah, ou konnen. Ou renmen lè m bèl, fòk mwen bèl. Se sa wi. Wè, si m di w bagay ou p ap kwè m non. Sa w gen la? Depi m wè w sèlman, m santi m ap viv. Ah, m pa okipe w, ou toujou konsa w menm. Ou se yon bèl fanm. Wè, nenpòt nèg ki wè w pa ka pa tonbe pou ou. Pitit fi m, m pral di w bagay. Cheri, m gon bagay pou m di w. M pa di w pa fè mennaj, men tann lè w. E jan w ye a la, gon seri ti blòdè k ap wè w gen grès sou ou, se grès sa yo bezwen pran. Kou yo fin pran l, yo p ap fè anyen pou ou. Wi papi, m konnen konsa w ye deyò. Ou tande sa m di w la wi? Wi papi, m pwomèt ou sa m pap fè w wont. Ou pap fè m wont? Non papi. M ta swete sa pitit la. Ou konnen mwen renmen w. Papa w renmen w. Papa w renmen w. Papa w renmen w. Pa. Wi papi. Pa koute zanmi k ap di w wi ti mennaj bon fò w gen mennaj. Wi papi. M di w sa k sot pase anba talè a. Wi papi. Anben, se sa w wè m di w la pou w aplike. Wi papi. Ebyen m ap vini papi. M gon zanmi m gen lontan m pa wè l. M ap rive kote l anba. Ki kote? Anba la papi, li pa lwen. A se jan w la, m pale avè w fò tande m wi. Wi papi, m pap fè sa. Anben, e ale piga w rete m ap tann ou. Ou wè kote m chita la, se la m ap tann ou. Men m antre m pa antre anndan m al manje sa w kite pou mwen. Oh papi, m kite yon ti manje pou ou papi, fò w al manje l papi. Papi m grangou, m pral pran bagay. Ok papi, m ap vini papi. Anben ale. Ok, m ap tann ou. Wi papi. Wi pa gen pwoblèm. Kisa ye la? Ou konnen pa m lòt bò. Wi, m konn sa. Gon kòb li t ap voye mwen depi avanyè akoz de telefòn m pa t resevwa l. Konnen m t ap mande kote telefòn ou an pou w te ka jis fè sa. Ah, m p ap gen pwoblèm non. Men ou konnen fòk ou ta pote pou mwen tou, sitou lè w fini tou cheri. Si manman m pa renmen m, l ap ban m pwoblèm. M konn sa cheri. M pa ta renmen ou gen pwoblèm avèk manman m non. Ebyen men non, pran l, men pita fòk ou pote l ban mwen paske ou konnen m p ap ka rantre lakay la san li. Nou dakò cheri. Ebyen dakò. Men pita, n a wè ebyen. Je t'aime. Je t'aime aussi. A pita. Oh, sa va Joanne? Kòman w ye bebe? Mwen byen, wi, kote kote m ta pral la wi. E vre men byen pitit vin fè yon ti chita. Sa w regle menm madanm? Mwen la, m poze, m pa janm wè. Ah pitit ou konnen. Kòman papi a ye? Li pa pli mal non. Kòman menaj la ye menm madanm? Ou pa vin mande m fè menaj non. Oh oh, pa w pa fè menaj bebe? Ou pa nan sa k bon. Ah, pa w fè menaj? Non. Mwen menm fò m pran konsèy li ap ban mwen yo paske konnen gen yon pakèt ti blòdè deyò a lè yo vini gaspiye yo vin gaspiye epi ale wi pitit. Bon, de tout fason, ou konnen se konsa yo ye, men fò konnen se pa tout ki konsa. Se pa tout se vre, men sa pa fin konsèy pa fin ban mwen an li bon. Kòm nou oblije tande. M pa ka di pa pran konsèy pa fò non, men fòk ou konnen granmoun yo depistab tou. Defwa se depistab yo depistab. Mwen menm fò m pran konsèy li a mwen. Bon, de tout fason, sa papa w vle a, si se li vle fè, bon, m pa ka di pou pa fè. Men de tout fason, ou pran kon bagay anpil paske ou pa gen ti mennaj. Paske pou jan lè w gen yon ti mennaj sa bon pitit, ou wè di pakèt bagay pitit. Hey! E ou menm, kòman mennaj ou a ye? Bon, li trè byen, wi, gras a Dye. Pale m de li, pale m de li. Ah! Si pou m ta pran pale w de ti gason sa pitit, m p ap ka fini. Oh, papi a. Oh, sa gen la gason mwen? Ah, ou konnen, m te di m ap tcheke w wi. Eh wi, bon, sa w gen la? Ah, ou konnen papi a, ou konnen m te gen yon gran bout mari, m te di m ap tcheke w. On bagay m vin plani la, e papi a. Yon ti gason, yon bo ti gason nwa. Epi li toujou nan zòn nan, li pa, li trè saj. Se yon timoun ki saj, li toujou pou kont li, li pa yon moun ki konn nan bri. Yon ti gason nwa, li yon ti jan, li pa twò, se detay ou mande m, m ap ba w detay. Li pa twò wo, epi li, m prèske menm wotè ansanm avè l. Yon bo ti gason nwa. E si w nan zòn nan, fasil w ap wè l paske li toujou nan zòn nan. Li rele Marguens. Marguens? Wi, Marguens se li. Marguens? Pa ti gason sa pa m t ap pale m de li a? Se pa w t ap pale w de li? Wi. Sa papa w di de li? Pa m di m di gason sa se yon blofè li ye wi. Ah, pa pou nan manti cheri. M pa kwè, Marguens pa moun pou sa. Epi tou m fè l konfyans. Li p ap fè l, li p ap fè m okenn bagay mal, li pa moun pou sa. Nan fè l konfyans konsa, l ap vyole konfyans ou an wi. Bon, de tout fason, m pa kwè l ap vyole konfyans mwen paske li se yon timoun ki trè saj. Epi tou li pa janm fè m bagay pou m fache. Epi tou si w wè l, menm ou menm w ap apresye l. Paske li pa yon moun ki brigan, bagay sa yo, m pa kwè. Ou ka di l pa brigan, men l ka se yon blofè. Bon, de tout fason, si se papi w ki di w sa, li di w sa se jis pou pa al fè mennaj. Bon, m dakò avè l, men li pa moun pou sa, m pa kwè l ap fè m yon bagay konsa. Li p ap fè m anyen. Blofè li ye. Antoulèka pitit, m p ap rete non, ou konnen e kote m ta prale la, m tou jwenn avè w, nou tou prale. Men m ale, ou konnen papi m pa vle m rete, ou konnen m jalou. Enben dakò madanm, m te kontan wè w. N ale salye papi a mwen tande cheri. Ok, babay. Ok. Sa l ye la? A yon telefòn m plane. Kot, ban m wè yo. Men ni papi a. Bagay sa yo. Bagay resan wi, resan wi. Bagay sa yo m pa tèlman fin abitye avè yo. A men ni sa e kote pou ouvè a rele pa wè. E si Johanne te la, m ta fè, li te fèk avè m la l fon deplase. Si l te la ake mwen, m ta fè l gade l. Mwen, konbyen kòb w ap pran sou sa la? Bonswa Chachou, kòman w ye? Anfòm wi manman. Kote w te ye la Chachou? Ah manmi, lòt bò a m te ye. Ki bò lòt bò? Ah manmi, sa gen la, lòt bò a m te ye. Men non Chachou, papi w pa di w piga w sòti Chachou. Se pa lwen m te ye manmi. My God! Chachou w ap ban m pwoblèm. Ah m pa p ba w pwoblèm manmi, lòt bò a m te ye wi. Oh wow! Oh my God! Ouff, Chachou, ou konnen m ap rele papi w, m ap di papi w. Manmi pa di sa, ou konn si w di papi m sa cheri, l ap fache. Men non Chachou, gen blofè deyò an. Manmi m konnen, manmi m konnen, m pa bezwen di papi sa, ou konn papi ap fache. Oh, wow. Oh, bon sa se. Manmi. Ah, manmi, pa fè kòlè cheri. Ok, ok. M ap vini, m pral fè yon ti bèt, ok cheri? Ok. Pa fè kòlè manmi. Ok. Dakò. Ah, pa tèlman, m ap mèt ban m 300 dola sèlman. Piga l pa bon non. Pa bay, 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 ki fèt sot lòt bò. Pa bay tounen fri, papi a. Lòt bò? Wi. E nan zòn nou ye, m pa ka boule w non. Mèt ban m kòb la m ale. M ap kenbe l pou ou kanmenm, men m pa kwè ladan l. Ah, mèt ban m kòb la. Gen yon ti lajan nan pòch mwen. Wi, mèt ban mwen. Pa gen pwoblèm. Ban m, ban m, ban m, ban m. Ah, ok. E, men. Respè. Respè. Anben, n ap ale. Anben, ok, gason m. Anben, ok. Ok. One love. Waw, m pa wè sa m ta fè la non. Oh, mesye an pa pwòpte lakou an. Lakou an sal. Mwen menm pwòpte l, sèm yo sal. Waw. La vin plane sa ban mwen la, kèk kote l gen dwa vòlò. Mesye, piga ti gason, ti mesye yo lage kò yo nan vòlò pou y al boule yo non. Mwen menm m pa konn anyen non, se plane l plane li, m plane li, lè l gen lajan l pote l ban mwen, m a remèt li. Mete l nan pòch ou. Mesye a t gen la menm. A gen menm. A de maten ba ou. Mesye, m konnen depi m grangou, mesye, m ap vin la. Nou te rete konn sa. Fò w boule avan, nou konn sa. Ah, mesye, ou fè m pral, ban m pale, ban m, mesye. Mesye, m p ap ban manti, mesye. Ou wè Lady a, mesye, bèl fanm nou konnen m gen nan men m nan. Se mwen ta pou di nou, mesye. Ou wè fanm nan? Tèlman m grangou, m tcheke lepe a, m pa jwenn anyen. Apre sa, m pase, men, m al kot fanm nan, men, m mande manzè pote telefòn li an. Kounya lè m mande l pote telefòn li an, men, m mete l nan pla men. Papi? Oh, depi w gentan retounen? Wi, m gentan vini wi, papi. An m te pale avè w, ou tande m sa m te di w yo? Wi, papi, ou konnen. Joran piti, m ban w konsèy. Bon, e lè l benyen telefòn nan kounya, kòman m ap fè pou ba li li? Ah monchè men, fanm nan pa gen may pase m non men. E mwen rele Magis lan, m ap met may kanmenm monchè. Ah fanm nan pa ka konvenk mwen non men m pou konvenk li men. Yo, ban m di w, sèlman m wè w gon bèl ti fanm nan men, m pa ta renmen w fè bagay jis pou kraze relasyon an. Ah relasyon pa ka kraze monchè. E wè fanm nan men. E mwen, nan men fanm nan ye, m konn tout sa m fè pou m di pou fanm nan rete silans wi men. Sa wè misye di w la e sa wi men, ase sa fè di fanm nan nan bagay sa. Ah mesye, mesye m p ap di non mesye, m prale mesye, paske m pral regle may la mesye. Ou konnen fò m regle may la kanmenm. Lage non. Al boule yo. Ti patnè a m sot pale w de li a la, li vin jwenn mwen la e m nan gade pou wè. Li vin plane yon telefòn ban mwen. Èske w wè sa bon? Mwen konnen m pa fin abitye a bagay sa yo. Oh, li bon, papi, li bon? Wi. An, se plane li vin plane li ban mwen. Li pran 300 dola nan men m sou li. Li pran 300 dola nan men w sou li? Wi. Oh, li bon wi, papi. Anben, n ap kite l la. Wi, papi. Men si w pa ka sèvi avè l, n a revann li ankò. Wi, papi. Anben, pa gen pwoblèm. Kenbe l nan men w, paske mwen menm bagay sa yo, m pa alèz avè yo. Wi, papi. Pa gen pwoblèm. Wi, papi. Oh, wi. Telefòn sa, m konn wè telefòn sa nan men zanmi m nan wi. Sa w di m la? Wi, li sanble ak telefòn li an. Se ti gason m ap di w la ki vin plane l ban mwen wi. Oh! Poutan zanmi m nan ap esplike m li di m ti gason sa e mennaj li wi. Ah wi, m te pale w, m te di w deyò a gen blofè. Oh, demen se fò m al di l m wè telefòn li an nan men papi. M pa konnen non, se pou lajan m li la wi. Oh! Hey! M te di l l ap vyole konfyans li. Ah wi! Nan sa pou l jwenn. Manmi, m ap vini wi. Chachou, kote w prale cheri? M pral kot zanmi m nan. Ah, ok, dakò. Men pa bliye, m ap bezwen telefòn nan wi pou m rele papi w, ok? Ok manmi. Dakò bebe. M ap vini. Ya. Sa m pral fè la? M fin plane telefòn nan. Kounya la, Lydia bezwen telefòn nan. E m te di nèg yo m pral met may kanmenm pou fanm nan di manman l. E manman l ap mande l telefòn nan. Sa m pral fè? Kèt, tèt mwen cho wi. E mwen menm fanm nan m pa ta renmen l kite m. Sa m pral fè la? Ah ok, m wè sa m ap fè. M ap di l di manman l konsa l te prete zanmi l nan telefòn nan, zanmi l nan pa t gentan ba li l. E sa m ap fè wi? M ap bon sou li kanmenm. Ok, e sa m ap fè kanmenm. Kot Magens? Dat m ap tann li la, li pa janm pot telefòn nan ban mwen. Kèt mesye. Bonswa cheri. Bonswa. Kòman w ye? Mwen trè byen wi. Anfèt, depi tann dat mwen fin la m ap tann telefòn nan nan men w. Ou pa janm pote telefòn nan ban mwen. Men m sot lakay la la, manmi mande m telefòn nan, li di m pita l ap bezwen telefòn nan pou l ba li. Kot telefòn nan ban mwen l non. Ah cheri, m met telefòn nan nan chaj paske l te dichaj wi. Kèt, sa w fè m la? E kisa m pral di manmi m lè l mande m telefòn nan aswè a pou l ba li? Mwen m ap ba w sa pou di l. Konn sa pou di l? Lè l mande telefòn nan, di l ou te prete yon zanmi w li, zanmi w nan mete l nan chaj, li pa t gentan ba ou l. Bon, de tout fason, m ap eseye pou mwen, men m pa kwè manmi m ap pran nan tout pawòl sa non. L ap pran ladan kanmenm paske l konnen w gen zanmi. Ebyen ok, m ap eseye di sa. Ok cheri. Dakò. La la mesye, gade kòman ti fanm bay. Ami, pral gen sitwon la talè konsa. Oh. Wow. Oh my God. Men, tiyo an genlè pa vini, yo genlè pa bay dlo an. An palan cheri, m gen yon bagay pou m di w wi. Kisa li ye? M bezwen 400 dola pou m fè yon bagay. 400 dola? Sa pa gen pwoblèm. Tousuit m ap pote l ba ou. Ah, enben ok cheri, m ap tann ou. Enben ok, dakò? Dakò cheri. Ok. Ok. M ap pote l ba ou tande. Ok, m ap tann ou la wi. Pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Sa m pral fè la? Chyen an mande m 400 dola. E m pa nan travay. Sa m ap fè? Jan fanm sa bèl la mesye pou l ta mande m 400 dola m pa ta ba li l. Mwen ta pi gwo mawozo. Ok mwen sa m ap fè. M pral vann telefòn nan ba li pè a. M ap vann telefòn nan m pot 400 dola ba li rapid. Paske m te di m ap vini kote l rapid. E sa m ap fè? M ap kot li pè a. M ap vann li. M ap fatige kò m nan raje a la. M santi m gon ti dòmi nan je. Ban m lage kò m sou wòch la, m gade si m a fè yon kabicha. Oh! Papi a! Eh, sa w gen? Oh! Di lè w ap dòmi? A m ap fè kabicha la, m santi m fatige. Ah, epi w t al dòmi anndan papi a, mwen pa ka dòmi la, nenpòt bèt ka mòde w. Ah, bon, se nan lakou m ye, m ka lage kò m sou wòch la pou m dòmi wi. Ah, m pa vin di w papi a. Sa l ye la? An palan de telefòn nan wi. Eh, sa l genyen? M pa gen kòb pou mwen, m ap vann li ba ou. Konbyen kòb pou m ba w pou li la? Ah, kòm e de pè m wi nan menm zòn nan nou ye, mèt ban m 700 dola. 700 dola? Wi. Ou mande m twò chè, gason. Ah, papi a, bon m mande w pi piti. 700 dola sa, se lajan m achte yon ti bout tè pou m fè jaden wi. Papi a, m mande w menm twò piti, mwen m te sipoze mande w plis wi, paske e nan zòn nan ou ye, nan katye w ye, e de pè m ou ye. M jis mande w 700 dola. E ti bagay sa k vann tout lajan sa? Oh, ti bagay papi a. Oh, w a konn sa k nan men w la? Kòm m te gen 300 dola lan men w, m ap ba w 400 kounya. Ah, ok, ok, mèt ban m 400. M te gen yon ti lajan nan pòch an. Ay, bon bagay wi papi a, m p ap janm bliye w non. Hein? Bon bagay. Enben, enben non. Ah, m kwè granmoun pa janm kite moun wè sa y ap bay. Enben ok. Ok papi a, mèsi. Ok. An m ale. N ap ale. Ok. Ok papi a, fè atansyon wi. Yes. Ok. Oh, oh, apa w gentan vini cheri. Wi, m konnen m pa bèl bagay la pou ou. Depi m te di w bagay, ou konnen m ap fè l. Ok, bon, mwen ou pote l pou mwen non. Ah, sa w genyen w twò cho kon sa? Oh, oh. Ya mwen t pote l ba ou. Ebyen m te mande w li ban mwen, fò mwen. Pa gen pwoblèm. Sa w t ap tann? Men non. Ok cheri, mèsi. Ebyen m ale wi. Demen si Dye vle pa bliye non, demen maten pou pote telefòn nan ban mwen wi. Ah, m ap pote l ba ou bonè bonè. Ebyen dakò, men fò w konnen se yon bout pawòl mwen bay manmi. Anben ok, m ap tann ou la. Ebyen dakò cheri, demen si Dye vle. Ok, dakò. Dakò. Magens pran telefòn nan li pa ban mwen. Kounya la, sa m pral di manmi la? Manmi bezwen telefòn nan pou l pale avè papi. Kòm li te ban m bout pawòl pou m ba manmi, mwen ale se mwen menm m pa wè manmi m ap pran nan pawòl sa non. Pa fè manmi m pale nan. Waw, mwen ap gade si Chachou poko vini paske li sòti lontan sa wi. Chachou! Manmi! Oh, alò ou gentan vini cheri? Wi manmi. Ou jwenn zanmi an? Wi m jwenn li, m fè yon pakèt pale avè l. Ok. Men Chachou, kote telefòn nan m te di w prete m nan? Wè manmi, telefòn nan rete nan men zanmi m nan wi. Li di chaj, m te prete l li pou l fè yon apèl, li di chaj m tou kite l pou li mete l nan chaj. Chachou, ou konnen fò m rele papi w Chachou. Mwen konnen manmi, men telefòn nan di chaj, m tou kite l pou l mete l nan chaj. Alò wè nan men kèk ti vakabon l kite l. Sa w ap di konsa manmi? Wi Chachou, se sa l ye. Ah manmi, Chachou, konnen m peye lekòl chè pou ou Chachou, e m pa mete w nan grenda ti vakabon. Manmi èske w konnen m ap ba w manti manmi? E nan men Johan wi telefòn nan ye manmi. Ok, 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 mèsi, mèsi. Demen maten manmi m pral kite telefòn nan. Mèsi Chachou, mèsi ok. Ok, m konprann ou, m konprann ou. Men Chachou, chonje m pale w bat pou M kite yon mo san di. Chachou, ok. Kounya la sa Mackenzie avèk telefòn nan la. Mesye ooh. Bonswa. Kòman w ye la madanm? Mwen byen ou menm? Anfòm wi, kote w pral la? Oh lakay ou m ta pral la wi. Lakay mwen? Wi. Sa w gen? M gon ze pou m ba ou pitit. Kisa? Vini pitit vini. Sa w gen la madanm? Di m, di m, di m sa w gen, di m, di m sa w gen. Wi pitit m pa ka pale non. Oh sa w gen? Kot telefòn ou? Telefòn mwen nan men mennaj mwen. Nan men mennaj ou a? Kouman yon telefòn konsa nan men papi w? Telefòn pa m non di ou wè nan men papi w la. Bon m prete Maguens telefòn mwen an pou l al rele manmi. Se pa telefòn pa m non wè nan men papi w. Sa vle di m pa konn telefòn ou an? Mwen foto m wè sou ekran telefòn nan. Sa w di m la, kòman telefòn mwen fè nan men papi w? Wi, se Maguens papi m di ki plane telefòn nan ba li. An, se sa k fè m ap tann telefòn nan nan men li pa janm pote l ban mwen an. Wi, ou wè, ou wè lè m t ap pale w, lè m te di w l ap vyole konfyans ou an. Ou wè konsèy m t ap ba w yo bon? Mesi oo. Ou konn sa k pase madanm? Mèsi tande bebe. M pral pou Maguens la. Ok pitit, n a pale tande cheri. Ok bebe, n a pale. Hey, ti cheri, m ka akonpanye w? Ah, m pa jwenn yon fatra ankò. W ap jwenn yon nich pikan ou pa wè l. Maguens! Kot telefòn mwen an? Apa w vin ou pa menm salye m menm. Nan ki salye m te ye avan? Se telefòn mwen m mande w. W ap vin ou salye m cheri, men epi tou m ap pale w tout bagay yo. Emi pale m non, di m, di m kot telefòn mwen an sa w fè avè l? Cheri tande m. Ki tande sa? Zanmi m nan di li wè telefòn mwen nan men papa l. Kòman telefòn mwen fè nan men papa l? Wi tande m ap esplike w. Emi di m non m ap tande w wi. Cheri, m gon grangou k pran m. M leve, m pa wè anyen ditou. M ap kalkile nan peyi Jovenel la, paske solèy la vin pi di, grangou vin pi ogmante. Kounya m al tcheke yon lepè, ou konn lepè anba? Kounya padon m al tcheke l, m mande l, lepè a pa ban m anyen ditou. Kounya m wè grangou a twò bagay, m pase nan baz la m pa jwenn anyen. Kounya m jis vin kote w pou m mande w telefòn nan, premyèman m plane l, dezyèmman ou wè ou sonje lè w te mande m 400 dola? Wi m te mande w 400 dola. M te vann li. Lè m fin vann li m te pot kòb la ba ou. Kòman fè ou vann li ou pot kòb la ban mwen, ou pat genyen l, poukisa ou pat di m ou pat genyen l? Ah cheri ou mande m yon kòb, m pa t vle wont devan w. Kòman ou pat vle wont devan m? Mwen mande w yon kòb, ou pa genyen l, w ap di m ou pa genyen l. Ou konn sa k pase? Ou fè m wont. Zanmi m nan t ap pale m de ou, li fè m konprann ke ou se yon blofè. M pa t janm kwè nan sa l t ap di m nan, tèlman m te fè w konfyans. Kounye a la, sa m pral di zanmi an, kòman m pral kanpe devan l? Ou fè m wont, ou pran telefòn mwen, ou bay kilès ou pran l, ou vann li ankò, bay papa l. Pandansetan l t ap pale m de ou, m t ap tèlman m te kwè nan ou, ou se yon bo ti gason. Ey, mesye, Albert pa menm konn sa Maguens fè la non. Epi l ap di konsa li pa jwenn yon fatra ankò. L ap jwenn yon nich pikan wi. E wa limena sa yo ye, yo klere. Ou blofè, ou vyole konfyans mwen. Ou konn sa k pase? Apati de jodi a, relasyon nou an kanpe la. Bliye m. Oh, apa banm kalòt. Lè tande wap kale tèt mwen, m pa di grate mwen, se fè pral wap di ni grate w.